Mwen m pa bezwen konn sa k pral pase nan poul Ayiti a, men sof ke m konnen Ayiti ap bat youn nan match li yo kanmenm. Minimòm wi, l ap bat youn. Sa vle di l ka bat de, l ka bat toule twa. Men minimòm l ap bat youn. Sa vle di Ayiti p ap pèdi toule twa match yo, l ap bat youn. Ann gad twazyèm gòl la. Gòl Pierrot a mesye. Quelle classe! Se kòmsi jwè a pran boul la, l depoze l sou tèt Pierrot. Ann gad gòl la ansanm avè m. Men se kòmsi, men se kòmsi l depoze boul la sou tèt Pierrot, oulala! Se kòmsi l pran boul la, l depoze. Ou konnen, fòk li fè apèl la. Fòk li fè apèl la, apèl la l ap fè la. Gade, gade, gade fanatik mesye. M panse Ayisyen pa ta pral nan match la, nan match la wi. Oh! Gadyen an sezi, gadyen an pa konprann. Gadyen an pa konprann, gadyen an pa konn kote l pran la non. Gadyen an pa konprann non. Oh oh! Sa w te konprann? Voye mesaj la bay Brezil pou mwen. Fè Brezil jwenn mesaj la pou mwen a tout Mawòk. A tout Ekòs, fè yo jwenn mesaj la pou mwen. Gade, gade pèp, gade pèp, gade pèp, gade pèp. Men li, se kòmsi jwè a pran boul la, li depoze l, men li. Li depoze l sou tèt Nazo. E pa Nazo, Pierrot. Li depoze l sou tèt Pierrot. Yo premye 11 ki jwe a, top. Yo retire 11 la, yo mete yon lòt 11 ankò, yo top. Se kòmsi ou pa ta di ou satisfè de 11 premye nèg ki t ap jwe yo. Yo vin met dezyèm la, se kòmsi ou vin wè dezyèm la, ou vin pi renmen yo. Tèlman nèg yo jwe byen menn. Oh! Felisitasyon. Kenbe konsa mesye. Paske m konnen n ap bat Ekòs. Sa m sur ladann n ap bat Ekòs. Menm si Brezil ta bat nou, men Mawòk n ap fè match nul a Mawòk. E l pi fasil pou n fè match nul a Brezil ke Mawòk. Lala. Gòl yo bèl mesye. Ah! Hey, gad yon ekip.